Alo? Wi, bonswa. M ka pale ak Daïna, silvouplè? Wi, se Nicky. Se ki Nicky? Nicky enposib. Li menm dènyèman nan taksi an, lè w t ap sot lekòl la. What? Kijan w fè gen nimewo m? M pwomèt ou ke m gen yon pakèt bagay pou m di w, but m panse gen bagay ki pi enpòtan ke sa pou m di w olye de ki kote m jwenn nimewo w lan. M pa konprann, kòman w fè jwenn nimewo m pou rele m, m pa t ba w nimewo m? M byen sonje, but m panse m gen bagay ki pi enpòtan ke sa pou m di w. M panse aprè sa w ap konprann kote m jwenn nimewo a. M pa gen tan pou m pèdi, ok? Merde. Nicky! Nicky! Oh, kè la fè? Ayo! Poze la, papa. M t ap fè bòdi la. Monchè, yo, sa m wè la, eh? Tèt la bokou mare. Sa gen menm, sa gen menm, piti? Yo, sa gen menm? Egzamen an vin travay avè w jodi an la, eh. Pase, wè la, vakans fini pou nou, frè. Wè depi egzamen demen, epi ti koze pa enpòtans menm. An palan, kote mwen nimewo Dalina, menm? Monchè, m jwenn nimewo an baz. Men bagay yo mal pase man. Kòman? Esplike m sa k pase. Fi a menn, fi a pa t ret avè m menn, rakoche nan figi m menn. Ah, yo, m pa ka pase nan egzamen an baz. Yo, Nicky, ou toujou ap ranse wi menn. Kòmsi menn, kisa w te konprann? Fanm ki fasil konsa, sa vle di ou te vle pou l te tou ap pale avè w nan telefòn tankou yon moun li te tou rekonèt, li te tou zanmi frè m. Ba yo frè m, e pa konsa yo ye non Nicky menn. Ba yo frè m, e pasyans yo ye menn. Ou sipoze respekte prensip menn. Ah, ba kòm avèk mwen ankò baz. Yo baz, relax tande brother. Wè aswè a menn, voye yon bèl ti SMS bay manzè menn pou di manzè bòn nwi menn. Epi papa, ann al frape egzamen an papa, paske mwen menm m pap nan repriz la non mwen. An palan menn, kote kay matematik la menn? Paske yo fò nou tout travay wi menn. Yo, baz travay la menm, m ap swiv ou baz. M ap dèyè pou ou. Gade misye! Ale vit papa! Edikasyon avan tou wi frè m. Li pral nan egzamen demen, li pa menm ka konsantre l pou sa. Se Daylina ase ki nan tèt li. Yeah frè. Yo, ann fon lojik men. Depi kilè w te gentan konn fanm sa menn pou l ap pote w ale konsa menn? E premye fwa e menn m wè nan eta sa w ye a e menn. Yo G, bon m di w bagay. Fanm nan bèl baz. Fanm nan orijinal menn. E santi manzè ka frape menn. What the fuck bro? Yo, e premye fwa, yo, e premye fwa m montre w yon sitiyasyon konsa wi baz. Imajine w menn jan m ap rive al lekòl yo menn. M di sa menm menn pou mwen kòmsi yon fwa fè m pase tout mizè sa yo menn. Yo frè, yo menn, wè lè fanm yo difisil konsa menn. Nan pwen lè yo damou vit konsa frè. Wè lòt semèn nan la frè. Manzè wè menm manje li pa menm ba w tan pou manje menn. L ap toujou ap ekri w, rele w detanzantan, l bezwen konn ki kote w ye. Wè lòt semèn nan menm sòti li p ap menm kite w sòti menm. Telefòn pa w e nan men li pou l pa vle pou l rete. Ou wè mara la ki t ap fè stil. Valè mizè m pase nan mara Niki, ou sonje sa? E pa vre? Valè mizè m pase pou fanm sa frè m. Kounye a gade kounye a li nan de pla menm. Li nan de pla menm e se si li el vin pi damou pase m. Ah monchè. Yo pa jwèt frè m. Ou konprann? Ah. Ou pa vanse menm. Yo papa, yo vanse pa di sa papa, yo. Ann travay tande frè m. Vin la papa. Ah frè m. E pa la frè m. Ou pa konnen sa e karo li ye. Sou sa! Sou sa! Yeah man. Men papa. Ou konprann li frè m? Konprann li monchè, pa travay. Bon kot plim ou vin avè a atò? Ah ben non plim Niki. Bay foli, bay foli. Sa Niki papa. Sa, wè sa menm. Sa yo ap sòti kanmenm. Wè ti wè la, sou sa ou nan bay. Bon vè, bon vè. Ah, son non Niki. Kenbe papa. Lakay Daylina menm, se papa l k ap antre sot travay. Ey, fèmen lapòt la. Depi w sot lekòl, se yon bagay seri, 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 pa vre? M etidye deja wi, papa. Sèlman, ou etidye deja? Wi. Sèlman w pa fè djòl mwen pi long ke jan l long lan. Pase al etidye ban m. Epi bagay laptop sa menm, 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 fèmen l. Oh oh. Mache! Epi w wè bagay laptop sa, m pe mete w manyen l la ankò. M pa etidye leson m deja. A w ap kale je w sou mwen. Antre mwen, antre! Wi! Kijan w te pase jounen an? An, Rosie, èske gen tan ou kite m dòmi konsa vre? Ah! Pa tounen sou bagay sa ankò, te fè m fache. Pa tounen sou bagay sa. Sa ki te fè w fache a cheri? Bebe, ou konnen. Ah! E pa menm manyen w pral fè menm, cheri. Ah, w ap detese kòsaj mwen. E pa menm manyen w pral fè menm, bebe. Pa menm mwen, ah! Oh! Niki, sa w vin fè la, Niki? Sa w vin fè la? Kòman w fè antre? Mwen fè lanmou avè w, cheri. Oh, baby, non. Please, mwen vyèj. Pa fè sa. Ti bou bèl, cheri. T'inquiète, ok? Tout sa k fèt yon jou pou l fèt. Avanse, cheri. Bat mwen anvi goute w. Paske m fè sa nan rèv mwen deja, but vin nan reyalite a kounya. Avanse non cheri. Avanse pi pre m cheri. A sa w la. E m gentan la, m gentan la nèt. M pa vle, m pa vle sa. Vini cheri. Avanse. Oh bebe, w ap fè sa vre? Ou vle goute m bebe? Non bebe, please. Pa vle non. Please.